fè m fè w vini la, mwen bezwen pale avè w. Ok. Mwen bezwen pale avè w sou dosye ex ou an, ok? Ok, m ap tande w. Bon di w. Men m konnen ou kite avèk ex ou an. Men rezon ki fè m bezwen pale avè w la, m pa ta renmen se yon fason w ap chache pou fè fè jalou. Ah, ki bagay timoun w ap pale la? Mwen te avèk yon moun, nou fè yon timoun, li pa vle okipe pitit li. M ap just bay vakabon an child support, that's it. Child support? Bon, li pa vle okipe pitit lan, sa w vle m fè? Frè, ale di w bay child support. Yeah! Li pa vle okipe timoun nan, m te fè timoun nan pou kò m. Bon, m pa ta renmen pwoblèm nan lari an, epi pou jèn gason ap mete veye pou yo mete do m atè, ou konprann? M pa panse misye ap fè tout bagay sa. Ah, men depi moun nan renmen w, li ka fè l cheri. Ok, li renmen mwen, kiyès mwen renmen? Li vle, menm se ou m vle. Enben cheri, ou renmen m renmen w, enben nou renmen. E sa pou te di wi, fè pale anpil, pale de ex. Gon moun nan pòt la, piga, sèlman piga se ex ou a ki vin nan kay la. Pa di m epi w gentan pè la non. Non, si li vin jwenn mwen la, m pa, sèl ti mwen menm. Enben al ouvè pòt la. Alè, ok cheri, m ap vini. Bonjour madame. Bonjour. Bondye beni w. Mwen resevwa mèsi. Kijan m ka ede w? M pase la a, m pa konn si m deranje w, mwen vin pataje kèk mesaj ansanm avè w, m panse k ap bon pou ou depi jodi a pou tout tan ki tan. Pa gen pwoblèm non. Ok, dakò. Ou vle antre chita? Mèsi. Pa gen pwoblèm. Sa se mennaj mwen. Ok, ok. Yes. Bon, e, m kontan wè nou. E m vin pataje yon ti mesaj ansanm avè nou. E m pase la a pou m kapab pataje kèk mesaj ansanm avèk nou, e pou m fè nou konnen ke Jezi ap retounen. E m ap pwofite okazyon an pou m di nou ke Bondye renmen nou anpil, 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 anpil. M pa vin di nou men ki legliz pou n mache, m pa vin di nou men kijan pou n sèvi Bondye, men fè Bondye konfyans. E se li menm ki ka fè tout bagay, tout bagay, tout bagay. E m panse ke m pa deranje nou. E m pral pataje kèk pasaj nan Bib la ansanm avèk nou. E n ava medite sou yo. E m panse n ap jwenn repons nan yon ti tan ki pa twò kout paske Bondye gran anpil. Se sa m te vle n konnen jodi a. E nou pare? Wi. Ok. E nan Mak 16 vèsè 15, pawòl Bondye a di konsa, e Jezi k ap pale la, li di, ale tout kote nan mond lan pou nou kapab preche bòn nouvèl la tout nasyon sou latè. E nan Mak 16 vèsè 16 la, se de pasaj sa yo, Mak 16 vèsè 15, Mak 16 vèsè 16 la di, si moun ki kwè l ap batize e l ap sove, e moun ki pa kwè l ap kondane. Se di, nou ka, nou nan jèn aj nou, n ap pran ti plezi nou, men fò nou sonje ke lanmò pa gen zanmi. Plezi pa gen zanmi. Plezi tout tan w ap pran l, l ap pran w. Amèn. Ok. Men se Jezi pou nou konfye kòm pi bon zanmi nou. E nou konnen, m ta swete nou medite anpil sou pasaj sa yo, fè de Bondye priyorite nou, epi n ap wè kijan lavi nou ap bèl depi sou tè a pou jis rive nan syèl la. E mwen p ap rete anpil, men m ap fè yon ti priyè avè nou, paske nou konnen fòk mwen beni nou. Se pa mwen menm ki pral beni nou, men se Sentespri ki anndan m nan ki pral beni nou. M swete ke nou edifye a pasaj sa yo. Nou pral fè ti priyè. Nou prè? Wi. Ti kanpe. Nou konnen, m ap toujou ba nou abitid sa a, avan nou priye Bondye, fòk nou toujou adore li. E fòk nou toujou chèche de twa chante adorasyon pou nou kapab envite li nan sa ke nou pral fè a. Nou pral chante yon mizik ansanm avèk nou, e m swete nou edifye. Kris konn fè moun vin sa yo pa t espere, li abitye pran moun ba, leve byen wo. Anyen, anyen pa enposib. enposib pou Bondye. Senyè, n ap di w mèsi nan nwit sa a, nan moman sa a. E n ap mande w padon pou tout sa nou fè ki pa bon devan zye w. Senyè, de jèn sa yo, n ap mande pou w pran yo, pou w fè yo mache nan wout pa w la, pou w touche yo nan fon kè yo, pou yo kapab sèvi w kòmsadwa. Senyè Dye, n ap di w mèsi pou fanmiy sa a. Beni kay sa a, beni mezon sa a. Pale avèk yo pou fè yo konnen se ou menm ki mèt yo, se ou menm ki chèf yo, Senyè. Papa, nou di w mèsi pou lavi ou renouvle pou nou chak minit, chak segonn, chak è, chak jou, chak mwa, chak semèn, chak ane. E nou pa adrese priyè sa a devan w paske ni nou bon, ni nou onèt, ni nou diy, men paske nou konnen ou gen gras pou nou. Nan non Jezi. Ki vivan, k ap renye pou tout tan gen tan. Amèn. Ke Bondye beni nou. M va rete, e m swete nou rete avèk lapè Jezi. Mon frère. Cheri, ou konn kiyès la wi? Ti nèg ki te nan anbyans lan, ki te konn ap souke bibit li do touni sou Channmas, fè pil bagay la, e li menm wi. Ou wè kijan misye mechan? Lontan lè l ap pran plezi l, se kounya mwen menm lè m deside pou m pran plezi pa m nan tou, se lè sa li vin ban m jezi anndan kay la. Li tou di nou piga nou jwi jenès nou. Wè kouman l mechan. Wè, pa okipe l baby. Ah. Yo, yo. Mwen yo kontan la. E, on ti dam fèk m avè l. Konn bon zanmi m ye, fò m di w. E, ex manzè a tèlman fou, patnè a fou. A vle di m bezwen w pou ede m jwe nan lari a. Paske men gwosè w, m konn on nèg ou ye, ou pa manje manje fò. E pa nèg ou ye men, fò m ede w men. Fò jere, w ap jere. Yeah, m ap jere w ye men. Non, e pa nan fòm nan m pou jere m nan. E blodè non yo menm. E pa nan fòm nan. Non, pa nan fòm nan ankò. A vle di, Misye li genlè nan zòn nan, a vle di, kouraj. An men nan non li. Fanm ayisyèn se pwoblèm menm, pwoblèm. M pa konprann ou. Sa gen nan kay mwen la? M pa gen dezèdtan la m ap tann ou la, kote w te ye? E fanm ou ye? M pa. Sa w gen w ap veye sòti m ni antre m nan? Kòman fanm sa? Pa bon, kle kay ou toujou genyen. Ban m kle kay ou mesye. Avan m ba w kle kay mwen an, lè ke m resevwa a, l ap pase anndan w, oke? Sa w pa konprann? L ap pase anndan w. M pa fanm ou. Mwen m pral fè w wè ki nèg ki kote m ye mwen menm. M ta renmen wè sa Kervens. M ta renmen wè sa. Ou konprann? Ban m kle kay mwen, m pa bezwen konn sa w ap pale ak mwen mesye. Mwen menm, mwen menm, Charles, si w pa t ko voye pou mwen an, mwen m ap fè w wè kiyès mwen. Kiyès mwen. M ta pral okipe pitit mwen pou ou. M pa manje w la. Mwen sou fè. Ou sèl bagay m pa aji sou ou la. M kwè m kwè depi nou pran peyi moun nou konn se peyi moun, e peyi moun. Leve men w sou mwen moutre w m rele lapolis nan bouda w. Leve men w sou mwen. Se dènye moun bèl Jackson bò isi. M ap fè w peye sa. Ou t ap prefere okipe bouzen nan Florida ke okipe pitit ou a? Non, nou menm nou te, se vin pran sou jèn gason nan lari epi pou nou tounen ba w child support. Konprann? Mete cheve 700 dola, konprann? Mete cheve 700 dola, met sesi sela, epi m ba gason child support. E pitit ou a plis pou fè devwa anndan? M ap fout toufe w la wi. M bat mwen Kervens pou m rele lapolis nan bouda w. Leve men w sou mwen. Swa m ap fout fè yo depòte w Ayiti vye nèg okay. Se sa w ta vle? Se sa w ta vle? Leve men w sou mwen non. Se sa w ta vle? Ok. Se sa w ta vle? Anben ok. Se sa w ta vle? Se sa w ta vle? Bon mwen menm mwen m ap manje w lakay ou ankò. M ap fout rele lapolis. Bon m kòmanse pale kòm avèk tout sòlda nan kay mwen an la. Konnen, konnen li pa konnen. M ap fè manzè peye bouch li. Ou konprann? Fè manzè peye bouch li. Frè m, monchè koze pa pou ou. Kòman w ye? M anfòm. Anpil fanm isi depi w nan pwoblèm ansanm avèk yo, yo kwè e ba w child support pou jalouzi. Mwen menm m pral lakay bòkò, m pral manje manzè. Pou m fè manzè respekte moun. Ou pa gentan rele polis pou mwen? L ap konn jòj. Frè m, ban m di w yon ti bagay. Pa kite emosyon w fè w fè de bagay ke w pa t janm imajine pou rive w nan vi w. Paske w pa konn kote sa ka mennen w. Se pou w jere emosyon w, wè lè w jere emosyon w, w ap wè glwa Bondye. E, m ap pwofite okazyon pou m di w, gon pasaj nan Bib la ki di, Gade silans ou, Bondye ap konbat pou ou. Se Egzòd 14, vèsè 14. Lè se ou menm ki bay tèt ou jistis, li p ap bon pou ou. Men lè se Bondye ki ba w jistis, w ap kontan wè kijan lavi w ap chanje. E mwen menm frè, m ap swete w Kou w rive lakay ou, pou w pran Bib ou, pou w gad pasaj sa. Egzòd 14, vèsè 14, ki di, w ap gad silans ou, Bondye ap konbat pou ou. E reflechi pou w konnen kisa ou sipoze fè. Ou pa ka bay tèt ou jistis. Ke Bondye beni w, mon frè. Alright. Misye chanje bagay yo nan men mwen.